Kyèt. Nèg la byen pwòp pou l al malad. Li pa t ka chwazi fè yon lòt bagay. Al nan filo 3 fwa l pa pase non, e malad li wè pou l malad. Bonswa cheri. Kòman w ye la cheri? Anfòm wi, anfòm. Anfòm wi. Mwen menm m ap tann ou lontan la. E pa mwen de. Yon bagay m ap di w la, e kòmsi yon bagay ijan l ye la. Sa gen la? Kote e kouzen m nan Kafou menm ki fè espre l malad? Wi cheri, ou konnen m pa ka mache, m pa ka ale. Ou pa ka mache? E depi ou tou anfòm kounya ou pa ka mache? Cheri, m pa santi m byen non, tout kò m ap fè m mal wi. Gad figi bebe mesye! Cheri, m pa santi m byen menm non. Gad lajè machwè bebe. Ban m di w, e malad li malad, li pa ka lave, ou pa ka lave. Bebe, mache m pa ka mache wi. E bagay blan l mete wi, li pa moun ki konn bagay drive kò l atè non. Men cheri, ou konnen m pa konn lave. Ou pa ka konprann mwen. Men ann rive, ann rive kot Jimmy avè m. Woy. Men ann ale, m pral lave w cheri. Met men w atè bebe. Woy. M pa renmen sa non. W ap pran pòz paske w gwo nèg ou gen fanm. Mwen menm on ti jèn yo renmen, ti jèn on bagay. Ah monchè, kòman ti jèn yo renmen? Bon m gen kòb pase w. Ah ok, ann pran le ka. On fanm t ap pase la, ta mete m kanpe avè w. Yo t ap chwazi w, yo ka chwazi w paske w gwo nèg se al nan kanaval avè w. Paske w met kepi w devan dèyè m bay kepi a. Ah, m toujou gwo gason pase w. Jwi lavi w frè m toutan w ka viv. Bouske lavi dèfwa tou konn detwi lavi. Wè jou viv yo pa konn ki jou w ap mouri. Pwezi a kout kon bout jip fanm e l dous dous tankou on bout kann. Bon mesye, fanm nan son bagay ineksplikab wi menn. Ou pa fouti ka konprann fanm nan. Frè ou fou menn. Fè nou pa ret nan baz la la e de fanm ou vin pale baz. Bon wap pale de si m fou. M te fou vre wi menn. Lè m te fou an, m te konn wè lalin ap mache avè m. Men pandan tèt mwen dwat la, e lè sa m ap remake chak zòn gen lalin pa yo. Frè, pandan wap pale de fanm nan menn. Maten an madanm mwen mande m kòb studio menn. Mande si l ap sòti kanaval. Yo, pou jis kounya l ap jere frè. Bon nou pa wont, nou chita la nou pran plezi nou nan pale fanm mal, nou pa wont, epi sak pi rèd la fanm nan mande nou lajan nou di èske se nou k papal, epi nou pran plezi nan souse tetel, e fout manman nou l ye? Mesye, wè bagay fanm sa, e bagay fenomèn li ye wi. Fanm tèlman di, menm lè kilòt li chire, olye pou l jete l li fè l tounen twal dèyè. Mesye, pandan n ap pale la, pou jan Ayiti ye la, ban m rele vye kouzen m yo tande, e Jimmy m pral rele la, m pa konn si JJM la, men menm si li ka fè m pale a JJM. Jan Ayiti ye la, m oblije pa ka lage nèg yo konsa men. Tale, tale, tale. Delprince, se k ap rele m la. Pran apèl la, pran apèl la. Yo, kouzen! Yo, bro, sa k gen la, freo, sa k gen la, kouzen pa m? M pa tande w non. Kòman w ye? Bon, sa va w, baz. Dezyèm avèk kouzen w lan k chili an m ap pale. Alo, kouzen, kòman w ye, kouzen? Alo, oh, kouz. Kòman w ye menm, cheri? Sa k ap fèt? Ah, m la m poze m. Wi, kouzen. Ah, m konnen move lavi, kouzen. Men kouzen, tande non kouzen, kilè w ap depoze tikè a pou mwen pou m antre nan Chili vin lave pou fè manje? Kouz nan pale la. Lolo menn. Mennaj JJM nan. Oh, l ap vin isi? Wi, e li di m pou m rezève tikè pou li. M ap fè sa wi, m ap fè sa, m ap rezève tikè a pou l paske l ap itil mwen vre. Ebyen ok kouzen, m ap ret tann ou. Wi, paske rad mwen lage l nan men l freo. Ebyen ok baby. Mwen telefòn. M ta fè w vale. E ou menm, e ou menm madanm mwen pwoblèm nan. M ta fè l vale telefòn nan. Fout telefòn ou. Men, fout ou lòt ankò. Fout mache. Men bebe kisa? Ou ka jis chili men ou pa ka al wè kouzen m nan anba la. Ou pa konnen m ka fou? Fout nou kou.